Ye, kote m kache nan men, silteplè, m ap byen kache nan pawòl. Se m deranje li menm. Sa w bezwen? Kote m kache nan machin w deyò a. Yo, konn kache pa met atè. Non monchè, m ap pran bagay atè, m ap vin kounya. Non, m ap vin kounya. Ye, ye, ye. Respè. Oh, sa kache sa gen santi konsa menm? Nan mouda w li soti menm. Bon, ete, bon, ete. Kèt mesye, m resi pa ka konprann bagay sa menm. Chak machin m moute m ap plede vomi menm. Te m eseye rele Ti Boul menm. Alo Ti Boul, sa k ap fèt la menm? Pull up lakay la kounya menm, m bezwen w pou m di w yon pawòl patnè. Antre. Oh, sa k cho menm? Sa k cho, sa k cho? Patnè m, sa k ap fèt la menm? Ou di, on ti dòmi m ap fè la, ou di ou bezwen m menm. Kèt menn, m gon pwoblèm k ap domine m menn. Sa l ye la? Maten an m moute on machin, m wè on ti dam m si tèlman renmen l, m pral pale avè l menn, epi m tonbe vomi nan machin nan menn. M pa ka konprann bagay sa. Ah, sa vle di ou gen mal kamyon? Ah menn, m pa ka konprann bagay. Chak machin m moute yo menn, m ap plede vomi. Pou dat sa ou pa t janm di m sa baz. M gen remèd pou sa wi menn. Se vre menn, di m li patnè m. Oh, baz, wè lè, tankou w ap moute machin nan. Wi. Avan w moute l, ou moute an dènye a vle di ou niche kawotchou a, hang hang. Konsa baz, 3 fwa. Gon lòt ankò men. Di m li patnè m lòt la. M pa kwè w ap fè l. M ap fè l menn paske m bezwen kite bagay sa menn. Ok. Lòt la se ke se tann chofè a fin al twalèt epi lanbe fant mouda l. Oh! Kisa m santi? Oh, tann dat sa menm. Vrèman vre, misye poko vini. N ap tann menm. Ah, m pa ka tann la ankò non, m pa ka tann menm paske apa e sa, ou menm ki te chita la premye fwa. M te gentan vin la depi lè misye te rele? Wi, misye rele, li di l ap vini, m wè l poko vini. Ou pa wè yon patnè ki gen cheve gwo, ti patnè wo pase m kote la? Non, non, m pa wè misye non. Sa w konnen k pase m avanzè menm? M te gen istwa sa pou m te rakonte w. Ou pa konn ti dam m avè l la? Se toujou gon istwa l ap rakonte. Ou pa konn Cherika? Cherika menm sa k ap okipe m nan. Yeah, yeah, mwen, yeah. Avanzè menn, manzè fè m pran wont menn. Ou konn tande wont? Antan m gon lòt ti dam menn m ap pale, manzè vini menn. Manzè dezabiye m. Ou konn tout rad li t achte pou mwen yo. Manzè pran, manzè pran tout rad yo menn. Bay fanm ap okipe w baz. Mwen, mwen menm sa m toujou di baz mwen, depi e ti jèn gason e fè efò pou travay baz. Pa okipe moun ap okipe w, bay fanm ap okipe w frè. Non. Wè mwen m rad nèg kòmsi nèg ap bay rad nèg bay met rad nèg frè. Wè lakay la? Nèg yo chaje rad baz. Chaje rad men si e pou mwen wap wè yon tenis oubyen yon mayo oubyen yon bagay sou mwen pou moun. Non baz depi e ti an nou ye fè efò frè. Pa kite fanm ap okipe w menn pa nan prete rad zanmi menn. M si tèlman wont menn m wont patnè m e ou menm kap byen viv menn ou pa nan prete rad. Non baz mwen m pa nan prete rad m fè efò baz m fè efò pou afè pa m menn. Apre sa map fè efò a. Manzè fè m pran yon ras wont menn. M retire mayo a, manzè rale kouto pou l pike m menn. Sak pi rèd la menn. Antouka m pa konn kot misye ap sòti. Sak cho mesye? Oh, e misye m ap mande, e misye, e misye kle a anba ba la pou mwen. A ki bagay kle sa baz? Se pa dat m ap chèche w la non men. A ou konnen m te gentan pale a m ba l ou. Talè, talè. Bon, nèg la pale, bon, nèg la pale. Baz, baz, pawòl pa pou ou baz. M pa di m pe bouch moun baz. Si m gentan pale avè w, tenis sa m pral pinto l. M di pou misye tenis la e li m ap mete baz, misye di m, m di misye bagay sa yo baz, m mete yo lakay la pou m mete baz, misye pran bagay yo li li mete l pati avè l. Depi a 11 è pou m al pinto l baz. Èske w wè misye byen fè menm? Ann ale menn, ann ale baz. Ann ale menn. Non monchè, misye pa misye pa konn. Alo? Oh, yeah, m panse e madanm ou ki ta pral pran telefòn nan. Paske sa fè m rele w, bay sa e madanm ou m jwenn. Sa k pase menm? Ah, m te gentan monte vre, m monte menn. Vwayaj la pa t tèlman bon non, paske m pase anpil mizè menn. Gwad pran m bagay sa yo. Bon kote m rive, kin se aswa, kin se de aswa menn. Yo mete m atè bagay sa yo. Gwad pran tout sa m te genyen menn. Ya, ya, poze, poze menn. Nou konnen nou la. Fò n kwaze. Epi ok kolòn. Fin fè l epi pou fini wa ban m. Demwazèl. Demwazèl. Wi. Pardon, silvouplè. Kòman ou anfòm? Ou abite nan zòn nan? Wè, pou la premyè fwa, mwen monte nan zòn nan konsa. Wè. Ki kote ou pral la kounya? E, an palan de sa, gon patnè ki rele Biken ki ret anba bò isi a la. Epi misye te ban m fè yon papye pou li, bagay sa yo. Ou konnen m travay nan fè papye. Wi, m fè papye, se ke pou moun ki ilegal, bagay sa yo nan tè a, ou konprann? Donk m fè papye, tou sa. Epi m vin tcheke misye, m pa wè l. Epi, genlè e bo dikte m tou kwaze avè w. So, yon bèl ti piti. Ou pa gen nimewo telefòn ou? Non. Men poukisa? Ben, se ke si w ta bezwen moun ki pou fè papye nan tè a, bon, m ka fè papye pou sa, wi. M gon ti frè m, wi, m gon ti frè m ki bezwen monte. Men n ap tou regle sa. Wi, cheri, ebyen, met nimewo pou mwen, m ap pale avè w. Ebyen, dakò. Bèl fanm, wi, bebe. Mèsi. Wi. Epi la, Dina. Ou ka vin bò isi a, ou ka vin fè ti alèz epi toujou, bagay sa yo. Oh, sa va Bèspo? Bèspo, oh, original, sa k pase? Sa k ap fèt la menm? Poze, poze. Depi kilè ou moute la menm? Moute bèl moman, wi. A monchè, men e pa tann dat m ap pale w menn. Depi w gen kòb ou achte fre chè menn. Tann dat m ap di w fè papye, ou pa janm vle fè papye. A monchè, fò w fè papye w menn. Yo di m ou pase yon ras mizè menn lè w ap moute a. Yo di m gwad pran w menn, yo fouye w, yo pran tout rad ou menn. Yo pran tout rad ou menn. Fò w fè papye w patnè m. Fò w fè papye w menn. E pa tann dat m ap pale w menn. Fò w fè papye w, m ale patnè. Antouka, fò w fè papye w menn. Mwen m ale. Epi w ap di m ou fè papye. Nou menm gason se zanmè kijan nou fè manti konsa, hein? Ou menm pale sa avè w m ap pale. Kijan nou fè manti konsa nou menm gason Sendomeng? Avè w m ap pale. Sa k gen, mesye? Ou genlè pou nou, papa. Ah, monchè, ou konnen, pwoblèm, mesye, Sa k pase? Poukwa misye pa pale pa radòt, pwoblèm, pwoblèm li la non. Konn mechanste moun, wi. Yo, pa gen dan sa pou menm. A kòman nou dan, mesye? Bon, m di nou nèg la. Sa misye di la menm? On nèg k ap fè, k ap mennen konsa. On nèg k ap mennen konsa, byen mennen. Nou pa nou ret konsa, nou pa janm tande misye sou entènèt la. Shit, man. Misye mouri, man. Vrèman ke mwen pa tande l. Ayiti fòkè, mesye. Ayiti fòkè, mesye, vye peyi sa. Damn, man. Sa misye te gen menm? Monchè, misye ret konsa, misye pran 3 bal, man. Yo, bandi, man. Se misye, man, li ye. Misye pran 3 bal, man. Misye pran yon bal Klass, man, yon bal Zenglen, yon bal Disip. Mesye, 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 mesye. Yo, man, ou pa pale, tande, man. Ou pa pale, man. Pa gen istwa. Alo? Oh, yeah, m panse e madanm ou ki ta pral pran telefòn nan. Paske sa fè m rele w, bay sa e madanm ou m jwenn. Sa k pase menm? Ah, m te gentan monte vre, m monte menm. Vwayaj la pa t tèlman bon non, paske m pase anpil mizè menm. Gwad pran m, bagay sa yo. Bon kote m rive, kin se aswa, kin se de aswa menm. Yo mete m atè, bagay sa yo. Gwad pran tout sa m te genyen menm. Ya, ya, poze, poze menm. Nou konnen nou la. Fò n kwaze. Epi ok kolòn. Fin fè l epi pou fini wa ban m. Demwazèl. Demwazèl. Wi. Pardon, silvouplè. Kòman ou anfòm? Anfòm? Ou abite nan zòn nan? Wè, pou la premyè fwa, mwen monte nan zòn nan konsa. Wè. Ki kote w pral la kounye a? E, an palan de sa, gon patnè ki rele Biken ki ret anba bò isi a la. Epi misye te ban m fè yon papye pou li, bagay sa yo. Ou konnen m travay nan fè papye. Wi, m fè papye, se ke pou moun ki ilegal, bagay sa yo nan tè a, ou konprann? Donk m fè papye, tou sa. Epi m vin tcheke misye, m pa wè l. Epi genlè e Bondye ki te voye m la, m tou kwaze avè w. So, yon bèl ti pitit, wi. Ou ka gen nimewo telefòn ou? Non. Men poukisa? Ben, se ke si w ta bezwen moun ki pou fè papye nan tè a, bon, m ka fè papye pou sa, wi. M gon ti frè m, wi, m gon ti frè m ki bezwen monte. Men n ap tou regle sa. Wi, cheri, ebyen, met nimewo pou mwen, m ap pale avè w. Ebyen, dakò. Bon fanm, wi, bebe. Mèsi. Epi la Dina. Dina. Ou ka vin bò isi a, ou ka vin fè ti alèz yo toujou, bagay sa yo. Oh, sa va Bèspo? Bèspo, oh, original, sa k pase? Sa k ap fèt la menm? Poze, poze. Depi kilè w moute la menm? Men te bèl moman, wi. A monchè, men e pa tann dat m ap pale w menm. Depi w gen kòb ou achte frechè menm. Tann dat m ap di w fè papye, ou pa janm vle fè papye. A monchè, fò w fè papye w menm. Yo di m ou pa se yon ras mizè menm lè w ap montre a. Yo di m gwadpon menm, yo fouye w, yo pran tout rad ou menm. Yo pran tout rad ou menm. Fò w fè papye w patnè m. Fò w fè papye w menm. E pa tann dat m ap pale w menm. Fò w fè papye w, m ale patnè. Antouka, fò w fè papye w menm. Mwen m ale. Epi w ap di m ou fè papye. Nou menm gason Sendomeng, kijan nou fè manti konsa, hein? Ou menm pale sa avè w m ap pale. Kijan nou fè manti konsa nou menm gason Sendomeng? Avè w m ap pale. Non, depi talè m chita la m ap tann ti gason an m pa janm wè l. Oh Bondye, kot ti gason sa ta soti la jan m anvi wè l. Bonswa cheri. Mwen. Mezanmi, w ap limen. A kisa madanm? Mwen depi talè a la m chita la m ap veye mennaj la m poko wè l. Sa w di m la? Bon, ki bò l ap sot la? Non, e pa twò lwen non. Pa di m ni ou menm tou? Wi, byen si. Ah! Men, bay yon apèl pou wè kote l ye. Li sone l pa pran. Sèlman l pa pase. Rele l ankò pou wè. M kwè fòk ta pran. Poukisa w pa rele paw la? E fin rele paw la apre sa pou fè m kado yon minit. Vini. Sa k pase? Ay! M lwen m ap panse. De kisa? Nimewo moun sa w ap rele an se nèg mwen an. Kòman sa? Wi. Sa vle di mennaj mwen te gen yon lòt mennaj. Hey! Se mwen k pou di sa. Mennaj mwen te gen yon lòt mennaj. Ya, ebyen, yon senp ti bagay. Ou wè nan tan n ap viv la, nou pa ka nan diskisyon pou nèg bagay. Ou konn sa n ap fè la, n ap tann misye vini, nou p ap kite pou l vini. Rele l ankò non kòkòt. Non, ou konn sa n ap fè? M p ap rele l non, depi lè li rive la. So, ou pral kache dèyè a la, epi lè l vini m pa konn si l ap gade teren an la. Pandan m ap pale ansanm avè l, bèl ti bwa, bèl ti bwa, epi n ap fè epi sa pou n fè a. Ale non, fè sa rapid. Ebyen, ok. Pa gen pwoblèm. Li pral vini la, sa vle di w ap wè l al twò sexy. Sa w vin fè la, cheri? Sa m vin fè la, cheri? Ahan, tout fwa w te di m ou pa t gen madanm. W ap vin la, ou pa menm di m menm, tout fwa w ap fè m sa. Mwen te di se sèl mongo p ap janm twonpe m. M pa renmen sa menm, ou pa t pou fè m sa, ou pa t pou fè m sa. Epi ou wè sa w fè a, ou p ap janm fè l ankò. Gade ti cheri. Ni nou pa pral nan diskisyon pou nèg. Nou pa pral nan diskisyon pou nèg, cheri. Wè sa n ap fè a, n ap tou fè. Ou wè nèg Pòdepè se konsa yo ye. Ou wè m ap toujou sa. Kenbe sa nan men w. Wè.